Ah monchè, m kontan tou monchè, sa k gen la? Yo, patnè, m pa ka believe, man, se ou m sot wè la non, man. Yo, e pa dat nou pa wè non, man. Monchè, sa fè lontan wi, man. Li toujou nan telefòn avèk zanmi. Kounye a li pa pale de bagay rezidans ankò. Li chanje completely. E sa, baby. Yeah, but... Ou pa bezwen, pa ba tèt ou pwoblèm de bagay chache. N ap gentan jere bagay sa. Chaje tan devan nou, ok, baby? M oblije chache yon moun. La twò gwo pou mwen sèl. Ok, pa gen pwoblèm. Ou ka chache yon ti zanmi vin ede w avèk bil lan. Chache yon ti zanmi? Yeah. Chache fanm met la pou mwen, chache yon ti zanmi. Men ki jan? Non, men sa k te pase a, m pa bezwen repase ankò. Se Fadou k pa tout may li. Mwen mamay mwen. Kòm, pa met yon fanm la pou ou? M pa ka tann pou m wè m ap dòmi leve dèyè do w cheri m pa ka tann moman sa. Cheri, talè bebe gon moun nan pòt la cheri. I'm call you back my love. Ok baby. Oh oh! Bon, sa k ap sa k ap fèt menm? Ekspoze papa, sa k ap bay la? Kèk jou m pa wè w non, sa k gen? Monchè, m bezwen jan je la menm. Kote w m vin la menm? Ah bon, antre monchè, antre monchè, antre monchè, antre monchè. Lavi nan USA pa fasil. Non, li pa fasil..